Fòs Ayisyen, m panse sa k ap fèt la, li konsène tout Ayisyen kèlkeswa kote w ye an. Donk m panse te nesesè pou m fè yon pase jodi an, pou m pote sipò m jan m kapab. E fò m di nou, m rive, se yè swa m rantre, bon maten an m rantre, 4 è di maten, 5 è di maten m rantre la. Donk m vin bay sipò m nan kanal la, fò l fini, fò gen lòt ki fèt tou. Bon bagay e. Anvan m ale, kisa nou bezwen pou kanal la fini la? Kisa nou bezwen? Nou bezwen siman, nou bezwen siman, fè. Nou bezwen siman, nou bezwen fè. Nou bezwen siman, nou bezwen fè. Siman, fè, wi. Ebyen, ok. Sipòte Bsap yo! Sipòte Bsap yo! Nou pral wè sa n ka fè. So nou pral fè ti vire nan vil la. Nou pral achte siman, nou pral achte fè. Epi ti mesye Bsap yo, n ap jwenn love pa nou tou paske n ap fè yon gwo travay pou pèp ayisyen. Ok, tout moun, ann fè ti pase, ba mobil la pase, silvouplè, pou m ka Timoun. Hey, hey, nèg ki sou machin nan, desann. Kawotchou a pral eklate la, pa gen de echanj. Ann fè ti pase, silvouplè, yon ti pase. Mesye.